Chanje sistèm, chanje sistèm pandan 7 dènye mwa, se mo m te ka di yo plis itilize lakay nou an Ayiti, menm atravè les réseaux sociaux. Mentnan, kisa m vle konprann nan chanje sistèm nan e m vle pataje avè w? Alafen, kiyès ki sistèm nan? Si sektè prive a, sektè ekonomik la ap mande pou chanje sistèm, kiyès ki sistèm nan? Pouvwa an plas la ap mande pou chanje sistèm. Kiyès ki sistèm nan? Opozisyon ki nan lari a ap mande pou chanje sistèm. Kiyès ki sistèm nan? Sa k pi rèd la, pèp la ap mande pou chanje sistèm. Men alafen, kiyès ki sistèm nan? Se sa, se ti analiz sa a m vin fè avè w. Se ti lojik sa a m vin fè avè w. Men avan tou, bon m di w, èske w konnen Labib e lapolitik, yo gen de pwen komen? Yo gen de pwen komen, pa egzanp, parabòl. Tout sa k di nan Bib la se parabòl. Tout sa k di nan politik tou se parabòl. M ap pran yon egzanp ansanm avè w. Si pa egzanp m ap travay yon kote, men kote a sal. Lefèke kote a sal, gen moun ki toujou ap ban m ti kòb pou m ranmase fatra kote a, m pa ranmase fatra. Donk, m ap fè bèl ti kòb. Epi yon gwoup jèn vini, yo di, kote sa twò sal, fò l pwòpte. Kounye a mwen menm pou m montre jèn yo m nan sans yo, m di l sal tou. Men daprè w menm, èske m ta renmen kote sa pwòpte, kote y ap ban m ti kòb lè yo mwen pou m pwòpte a? M pa kwè m ta renmen l pwòpte. Ebyen, se menm ka de figi lan pou Ayiti. Ou jwenn de nèg k ap souse nan pouvwa ap mande pou sistèm nan chanje. Ou jwenn de nèg ki te nan pouvwa ap vin nan opozisyon ap mande pou sistèm nan chanje. Ou jwenn de moun ki te gen franchiz dwanyè, ki te gen pil kòb nan men yo, y ap vann leta de bagay a yon pri elve ap mande pou sistèm nan chanje. Epi ou jwenn pèp la ki inosamman ap mande pou sistèm nan chanje. Ebyen kite m vin di w sa jodi a. Ou wè sistèm nan w ap mande pou yo chanje. Ou wè sistèm nan ou menm pèp la w ap mande pou chanje a, menm jan opozisyon, pouvwa, sektè ekonomik ap mande pou chanje a. M vin di w sa jodi a. Se ou menm ki sistèm nan. Sistèm nan pa lòt ke pèp la. Ou konn poukisa mo chanje sistèm nan, li pa sèlman rete nan bouch pèp la, men l al jwenn opozisyon an tou, l al jwenn pouvwa a tou, l al jwenn sektè ekonomik la tou. Ebyen se paske, jan Jezi te di l, verite, tout moun ka pale verite, men kounye a nan aksyon èske tout moun pral fè sa k vrè? Nou pran pa egzanp, yon senatè oubyen yon depite ki tou gen kay Pòtoprens, li nèk fin eli, li di leta fò bon yon lòt kay. Oubyen leta ba l yon lòt kay, li pa refize l. Pandan li tou gen kay wi, li tou konnen peyi a pa bon wi. Li tou konnen nou nan povrete wi. Li aksepte pran lòt kay la. Kounye a, nèg sa ap pale de chanje sistèm. W ap pran nan chanje sistèm plastik sa nan men nèg la. On nèg ki te konn vann yon telefòn 5 dola nan lari a, l vann leta la 30 dola. Nèg sa ap vin pale de chanje sistèm. W ap pran nan chanje sistèm plastik l ap pale a. Yon nèg ki te nan pouvwa a, pou yon rezon ou pou yon lòt, li vire nan opozisyon. L ap pale de chanje sistèm. W ap pran nan chanje sistèm plastik l ap pale a. Se paske nou menm lajenès, nèg yo wè nou kòmanse ini nou atravè lè rezo sosyo, vin kòmanse gen dè nouvèl zide k ap degaje antre nou. Nou vin gen plis jèn ki vwayaje, ki eklere, k wè kòman peyi fonksyone, ki kòmanse ap poze dè kesyon lakay. Pou nèg yo moutre ke y ap travay nan enterè nou, yo pale, y al nan menm lojik avè nou, chanje sistèm. Ebyen, chanje sistèm plastik ou wè nèg yo ap itilize nan lari a, m pral di w kisa sistèm plastik nèg yo. Se nou menm lajenès. Se nou menm pèp la. Se nou menm mas defavorize a. Nèg yo dèyè chanje nou. E pou yo chanje nou konn kisa yo fè? Premyèman, yo fè nou konprann barikad se avni nou. Yo fèmen lekòl pou pa li nan gran liv. Dezyèmman, kisa yo fè? Yo kòmanse, ke l te sektè ekonomik, ke l te opozisyon, ke l te pouvwa, yo chak la gen yon gwoup gang k ap travay pou yo. Gwoup gang sa a ap touye frè ak sè nou. Konsa, ti kantite Ayisyen n gen ret Ayiti ki konn li a, ki pa vle pèdi lavi yo a, a degaje yo kite peyi a pou yo. Epi rès sa k rete yo ap viv dan laperèz, epi yo menm y ap kontinye peze souse. Nan tout mouvman k ap fèt nan peyi a la a, pandan y ap mande pou n kanpe dèyè barikad nou, konbyen fwa n wè prezidan an kanpe dèyè yon barikad paske l mande pou chanje sistèm? Konbyen fwa n wè yon manm enfliyan nan opozisyon an kanpe dèyè barikad? Konbyen fwa n wè yon manm enfliyan nan sektè ekonomik la kanpe dèyè barikad? De 2018 a no jou, nou konnen n gen plis ke 100 konpatriyòt nou k mouri. Konbyen boujwa k mouri nan 100 moun sa yo? Konbyen depite, konbyen senatè, konbyen prezidan, konbyen minis ki mouri ladan yo? Konbyen manm enfliyan opozisyon an gen k mouri ladan yo? Zewo. Tout sa k mouri yo, se moun k ap mande pou lavi yo chanje yo. Ou ka konprann. Chanje sistèm plastik nèg sa yo ap itilize a, li pa chanje sistèm nou menm nou bezwen an. Chanje sistèm nou bezwen an, se koupe tout gran benefis nèg sa yo genyen yo, k ap apovri peyi a. Chanje sistèm nan, se sispann nèg sa yo prete dè milyon nan lona al kreye biznis nan peyi vwazen. Chanje sistèm nan, se kreye plis dyòb, se gen elektrisite, dlo pòtab pou tout pitit peyi a. Nou menm pèp la e chanje sistèm sa a n ap pale. Men nèg sa yo e pa chanje sistèm sa a yo menm yo wè. Chanje sistèm y ap ba nou an se yon chanje sistèm, se yon chanje sistèm plastik li ye. M vin di w sa, pa pran nan chanje sistèm sa a. Pa pran ladan l paske se yon chanje sistèm plastik li ye, se yon fason y ap fè pou yo zonbifye nou. M pral pran egzanp nan entènasyonal la. Etazini pa egzanp, Kanada, kite yon Ayisyen gen metriz nan men n pou wè si l al anbasad di Kanada, èske y ap ba l refi? Non. Sa vle di politik nèg sa yo se pran tout timoun nou genyen ki konprann bagay yo, sa al lekòl ki li yo, pran yo met nan peyi yo, epi kite egoyis yo ann Ayiti. Donk, Nou menm lajenès, kisa n dwe fè? Se kontinye mobilize, se pratike plis tolerans nan mitan nou, malgre tandans politik nou ka genyen youn lòt, men fòk nou konprann, nan batay n ap mennen an, nou gen yon enterè komen ki se Ayiti. E enterè komen sa pou n pwoteje l, Menm si n ap mennen yon batay avèk dè ideyoloji politik diferant, nou dwe tyen aske Ayiti nan mitan tout desizyon n ap pran. Yon revolisyon de la jenès, li pa pou lontan. Men m ap mande pou n kòmanse pa ekate nou de moun k ap itilize mo cheye sistèm plastik sa yo nan mitan nou yo. Konsa, peyi nou a rale yon souf. Yon sèl kouch ki rete pou sove peyi a rele lajenès. Pa okipe opozisyon, pa okipe pouvwa a, pa okipe sektè ekonomik k ap vin di w li avè w. Manti, li pa avè w. L ap zonbifye w. Li vle kontinye pyetine w. Se sa l vle kontinye fè. Men ou menm ou dwe met tèt ou sou zepòl ou. Batay ansanm, pa batay youn kont lòt. Batay youn pou lòt pou n bay nèg sa yon koudeta epi pou peyi a rale yon souf anba malfwa sa yo. Mèsi!